Plezidò cheri m nan, m pral di w yon bagay la, m swete ke w pa entèprete l nan sans ke se retounen m ap retounen sou sa k te pase deja. Men, tande non, ou sonje desizyon m te pran pou m te mete w deyò nan kay la? Se pa paske m pa t renmen w non, ni tou se pa paske m pa t bezwen w, okontrè, se te par amour. Rezon yo senp, se paske nan liy m te wè w ta prale a, se pa mwen menm Ti Cholin ki t ap ka anpeche w. Toutotan m pa t mete w nan yon sitiyasyon pou w te fas a reyalite a, pou w te ka pran yon konsyans pèsonèl, tout efò ke m t ap fè yo, se t ap anven. E ou wè si m pa t fè sa, jodi a w pa t ap janm moun ke w ye a. M p ap di w manti non cheri, men ou pa rann ou kont tou sa w te fè m nan, ki kantite soufri ou te fè m soufri? Lè m te nan lari a Ti Cholin, sa k te rete pou m te fou a pa t ase non. E si m te fou, kisa w panse k t ap rive? Ou panse m t ap janm ka reprann mwen ankò? Se pa t ap yon bagay fasil non. Non, non, Plezidò, ou konprann bagay yo trè mal. Ou te gentan fou deja. Se pa sa m fè w la k t ap fè w fou. Imajine si w pa t fou, tout sa w te konn ap fè anvan yo, ou panse w t ap janm pran desizyon pou fè yo? Non! Okontrè, se sa m vin fè w la ki etire foli sa yo nan tèt ou. Ha ha! Ou pa t panse sa? Ebyen ou mèt di m mèsi. Paske kounye a, tèt ou dwat. Ou ka rezone byen. Ou ka pran bon desizyon. Men se gras a sa m te fè w la. M konprann ou wi cheri, e m anvi ba w rezon. Sof ke m te tèlman sibi nan lari sa ke m pa santi m ko gen kouraj pou m di w mèsi. Sinon, m ka toujou di w mèsi paske w repran m. Men, m pa santi m ko gen kouraj sa. Antouka, ou wè sa w fèk sot di a la? Li fè m santi ke m pa t dwe repran w. Men, kòm ou la deja, m ap swiv. Men, fè anpil atansyon. Non cheri, m pa di w sa pou anyen non. Sof ke m di w m poko santi m gen kouraj sa. Men m pa wè w bezwen fache pou sa. Antouka, ou konn sa Bib la di? C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Sa vle di tout sa k sot nan bouch ou, se nan kè w li sòti. Ou konn nan sèl sikonstans ke m pa kwè nan pawòl yon moun di? Se lè w ap fè m pwomès. M pa kwè nan pwomès moun, men m kwè nan aksyon. Men sepandan, si se yon repwòch w ap fè m, m ap kwè nan sa w di a. Ah, nan sans sa w pa yon moun ki fasil ditou non cheri. Tout ti blag yon moun ap fè avè w, ou pran l pou serye. Enben cheri, aprann sa jodi a tande. Moun ki gen karaktè pa janm fasil. E yo gen kapasite pou yo disène kilè yon bagay blag ak kilè l pa blag. M ap vini tande cheri, m gon pipi k kenbe m cho la depi talè a. Mesye! Ti Cholin ap pran pòz entèlijan l, men l pa fouti pi entèlijan pase m. Aprè tout sa fanm sa sot fè m la a, kòmsi l panse si m pa t gon enterè m t ap defann nan li, m t ap tounen vin ret avè l? E mwen k ta di w kisa m pran nan lari sa wi. Ti Cholin mechan anpil wi. An pou moun pete tout pòt ou, li mete w nan lari. E se pa pou 2 jou ni pou 3 jou. Kòmsi pou m t ap vin remèsye l pou sa? Hey! Li ta ri m. M ta woule atè pou Ti Cholin. An s on byen l te fè m la? An, l ap gentan konn jòj tande. On lè m gen pou m remèt li sa l te fè m nan kanmenm. Fwa sa e mwen k ap mete l nan lari. W a di m te di w sa. Ti Cholin genlè panse m konn nan rans a moun. Pandansetan, apa manmzèl pa janm tounen. Ban m al gade m wè ki kote l ye. O o, rete, gad on zen! Sa m wè la a? Se pa Dòk la m wè avèk Itilite la a? Woy! Kilè Itilite te gentan rankontre avèk Dòk la la a? O o! Hey! Bon! Men zen. M pral gaye on zen. O o, kot manmzèl ap vin la byen deside konsa? Sa l ap vin fè? Mwen menm tou m sezi wi. Ou rekonèt li Dòk? Men wi, manmzèl e te pasyan m wi l te ye. Okontrè m te fè on akouchman pou li. Bon ou menm Itilite, kòman w fè sanwont konsa? Kounya menm menm se rès nèg moun w ap mache pran sèlman? An, ou fin pran Plezidò, m rache l nan men w, kounya w vin pran Dòk la tou? Hey! Kòman w fè sanwont konsa? An, si m byen konprann la, Dòk la se te ansyen nonm ou tou? Hey! Kòman w lote yo menm ou menm? Ou menm ki tout fanm sa a? Oh, m wont pou ou wi. Non non Itilite, pa fout fè m bagay konsa. Anvan pou w ta wont pou mwen fò w ta aprann wont pou tèt ou. Kiyès ou ye? Ou pa remake w pòtrè yon fanm ki san idantite? Se rès nèg Ti Cholin w ap mache pran tout lasent jounen? Antouka Ti Cholin, m pa ka di w pa t fanm mwen non, kòm se ou k di l a pwòp bouch ou. Men sof sa m konnen, m pa t janm te nèg ou mwen menm. Bon kounye a menm ou pa santi w jennen Ti Cholin? Malpouwont. An, se konsa w ap mache di nèg se nèg ou, alòke nèg la pa t menm nèg ou menm? Ou menm kòman w fè konsa? O o! Y a ba w non wi pitit. Men se toutafè nòmal, dòk la pa t ap janm di l te nèg mwen. Men sof ke m konnen tout sa w wè w ap fè avè l la yo, m te konn fè tout avè l. Men arive yon moman, lè m te wè dòk la pa sou anyen vrèman, m te choute l. Men l ap di sa kanmenm, paske lè l t ap fè chyen nan pye m pou m te tounen avè l la m pa t aksepte. Se sa k fè l pa rekonesan. Hey hey, sa k gen la konsa? Nan ki nich foumi madanm mwen yo pran la? Sa k gen la Ti Cholin? Sa k ap pase konsa Itilite? Kote n jwenn avèk nèg sa? An dòk la tout kote madanm mwen yo pase fò w ap pèsekite yo? Kanpe la mesye, fon poze w. M gen enfòmasyon de ou wi. M pa t fè lapolis bwote w, se paske m te gen pitye pou Ti Cholin. Paske m t aprann se ou menm ki te vin pran Ti Cholin lakay mwen lè w te vin bwote tout liv mwen yo mete nan kamyon ale avè yo. Kote w te rekonèt Ti Cholin? Kòman w fè kalifye l de madanm ou? Se lakay mwen w te vin chache l. Ou te konnen ke Ti Cholin te konn ap dòmi leve avè m. Kounye a w ap vin di l madanm ou, si l rekonèt mwen. Men je w chèch papa. Hey! Gad on zen! Sa w jwenn ou di la dòk la? Te kwè w fèk sot di m la Ti Cholin pa t fanm ou. Bon kounye a w deklare l te konn ap dòmi leve nan do w. O o! An nou menm gason se konsa nou rize? Hey! M respekte nou. Epi dòk la, w ap di pawòl pou fè moun ri w wi. Pa janm oze w pale a Plezidò konsa ankò tande. Ou wè lè Plezidò t ap bat tanbou sa a, ou potko menm konn si m te egziste, vwa pou w ta rankontre avè m. An Ti Cholin s on fanm konsa w te ye la? M pa t janm konn si w te gen tout moun sa anba pye w non. Ou fè m sezi ou konn sa? Ou gen pou rankontre avè m kanmenm paske w ap gen bezwen m nan lavi. M ap gen bezwen w nan lavi? Ou plis ka gen bezwen m nan lavi dòk la. E pou m raple w sa dòk la, Cholin se bon pitit ou l ye wi. Ou sonje jou 14 fevriye a nan nannuit, ou te rankontre avèk yon ti dam nan yon ba restoran. Jou sa ou sonje sa k te pase antre nou? Byenke ou pa sonje m, men lè m al lopital la, m wè w, byen vit, mwen raple m ke se te ou menm. Cholin se pitit ou l ye wi. An kòmsi la Cholin pa t janm te pitit mwen vre Ti Cholin? Ou fout anraje vre machè. Aprè ou fin gade yon bèl videyo konsa, kisa wap tann pou bay Zen Katye love la? Pa bliye, fè sa kounyè a. Abòne, like, kòmante epi pataje l avèk lòt moun. Sa ap ede nou anpil e l ap ede anpil lòt moun jwenn Zen Katye. Mèsi anpil.